Bon, e mwen tounen ankò, nou tou salye ou menm ki deja klike sou videyo sa a pou al tande li. E n ap di chak grenn moun ki kite lakay yo, ki pran lari oubyen ki antre tèt yo nan mouvman sa a pou yo delibere Ayiti a, pou yo pran anpil prekosyon, gen plizyè rezon. Jodi a n ap pale de yon rezon sèlman, se lapolis la. Lapolis la se zanmi nou l ye, li byen avè nou. Men, nou gen 2 polis anndan mouvman an. Nou gen yon polis ki reyèlman avè nou. Nou gen yon polis li menm ki mete inifòm polis la sou li, men li gen yon mas nan figi l. Lè nou pale de mas nan figi l la, se pa vle di ke l reyèlman mete yon mas nan figi l. N ap fè, nan sa se yon figure de speech li ye. Sa vle di sa, sa vle di l gen yon mas nan figi l. Sa vle di menm polis sa a, li fè pati mechan an tou, li fè pati bandi yo tou. Pandan l fè pati lapolis la, pou l sèvi e defann nou, men l ap fè, li mare cheval li nan de poto. Avan menm nou fin kontinye detaye, mwen senpleman ap mande nou sa tanpri. Si ke nou pibliye yon videyo oubyen nou met yon bagay online, ou apresye l, ou renmen l, montre nou ke ou renmen l. Pa ban, si w pa vle subscribe avè nou, ki p ap koute w anyen si w ta fè l, e ou kapab ban nou yon thumbs up. Sa p ap koute w anyen tou si w ban nou yon thumbs up. Sèl sa l fè pou nou, l fè YouTube arive pouse videyo a a plis moun pou tande mesaj ke n ap pataje a. Tout tan YouTube wè plis moun tande mesaj la, YouTube tou anvi pouse l a plis moun nan menm lang lan e pou yo kapab tande mesaj sa a ke nou vle fè pase a. Tanpri, n ap mande w, pandan w ap pataje mesaj lan, ban nou yon thumbs up oubyen subscribe chanèl la. Premyèman, gon yon polis nan peyi a k ap soufri anpil. Bandi touye zanmi yo, lè bandi jwenn yo nan lari a, yo trennen yo tankou chyen, e yo tiye yo mal, yo derespekte yo, pandansetan, se moun k ap ban nou sèvis, k ap ban nou sekirite yo ye. Bandi pa respekte nèg sa yo. Nèg sa yo se yon seri de nèg ki ta renmen wè Ayiti chanje jodi a. E nèg sa yo met avè w la, yo ta renmen wè peyi a chanje pou bon, peyi a chanje pou ale vè lavan. Nèg sa yo ta renmen wè yon bèl Ayiti, yo ta renmen wè yon Ayiti pou pitit yo demen, yo ta renmen wè Ayiti pou ti fanmi yo demen. Yo ta renmen wè kote Ayiti kapab resevwa touris je fèmen. Yo ta renmen wè kote Ayiti retounen nan zye lemond ankò pou y ap pale de Ayiti kòm yon peyi ki bèl, yon peyi nenpòt moun ka vin vizite lè w vle. Polis sa a li menm, li vle wè chanjman pou peyi a. Sa vle di, nèg sa yo, menm lè yo ta revoke yo, yo ta fè yo nenpòt bagay, nèg sa yo ap kanpe avè nou dan di, menm lè yo ta pase yo lòd pou yo antre nan baz oubyen pou yo ta fè sa yo fè a, nèg sa yo, y ap vin konsidere yo kòm de polis rebèl, paske y ap kanpe dan di, paske yo menm yo deside, menm jan avè w, pou yo bay Ayiti yon lòt chans. Malgre ou wè polis sa yo kanpe avè w konsa, sa pa vle di w genyen batay la pou sa. Paske nou, sa n ap pale w de polis ki pa maske a, men pa bliye nou fenk di w gen yon lòt polis ankò ki nan mitan w li maske. Genyen ladan yo ki pa nan mitan w, ki maske, genyen ladan yo ki nan mitan w tou ki maske. Nèg sa yo, kisa yo ye? Se yon seri de nèg, polis maske sa yo n ap pale w la, se yon seri de nèg ki renmen, ki ta renmen peyi a kontinye jan yo prale a. Poukisa? Nèg sa yo ap byen pase anndan peyi a konsa. Nèg sa yo pase pi byen pase bandi a. Paske bandi a li menm tout sa l ap fè l fè l an kachèt, li pa ka al nan yon bèl restoran pou l al chita manje. On nèg ki bandi, se kòmsi se yon nèg ki nan esklav ou ye. Paske ou pa ka sòti nan yon bon restoran w al manje, ou pa ka al nan yon bon otèl pou w al chita, w al mennen mennaj ou, ou pa ka al ankenn kote, ou pa ka sòti vre. Nan ti awondisman kote w ye a, nan ti zòn, nan ti kacho kote w ye a, w rete sèlman, epi w gen moun k ap veye w anwo kòm anba. Nenpòt ti bri ou tande, kè w sote, ou pa menm, si w ap manje yon manje la, fò w manje l byen vit, tou cho, avèk kè sote, menm lè moun ap bay blag, kè w pa janm kontan vre, ou ri, ou fè gwo blag, ou ri, men kè w pa janm kontan paske ou gen yon zye dè tèt ou k ap veye tout lajounen, paske kè w pa kontan, paske kè w sou biskèt. Pa janm gen yonn nan nèg sa yo, kit ou te tande l te Ti Lapli, Babikyou, Izo, Vitelòm, Jeff, nenpòt nèg lè w tande k gen non bandi a, pa janm gen yonn nan nèg sa yo ki gen kè kontan vre. Ou mèt wè nèg la ap moute yon live, fè videyo, pale tenten, pa janm gen anyen anndan kè nèg sa yo ki kontan. Nèg la pa manje byen, l pa bwè byen, l pa dòmi byen. Sa ka pral fè kè l kontan la? Malgre w wè l ap moutre kòb, moutre tout sa l posede, kè l pa janm kontan vre. Paske l ap met lapèn nan kè moun, tiye moun, kidnape moun, fè tout bagay sa yo, pa panse se kè kontan l genyen pou sa. Pa panse yon moun k ap fè bagay sa yo se yon moun ki tèm, se yon moun ki nòmal. Kè li pa janm kòmsi ap viv vre. Èske w konprann? Li pa viv tankou moun. Li dòmi tankou bèt, li dòmi tankou cheval, tankou bourik, li pa dòmi tankou moun. So, anpil fwa gen nèg ki gen dwa jèn ti gason, jèn ti fi ki nan tan sa a, ki ta vle al foure tèt ou nan jan de bagay sa yo, li pa yon bon vi vre. Yo gen dwa pa di w, ou gen yon zam nan men w vre, li fè w sanble w gwo nèg, ou gwo fanm, ou gen pawa. Men, w ap viv mal. Kote w pase, w ap gad anwo, w ap gad anba. So, pou retounen back avèk jan de polis maske n ap pale yo, nèg sa yo, se yon seri de nèg e ki senpleman la, ki mare cheval yo, kòm nou te di nan kòmansman an, nan de poto. Se ke nèg sa yo, y ap fè kòb nan gouvènman an ki kote y ap travay nòmalman kòm yon polis pou pwoteje pèp la. Epi tou, y ap fè kòb nan men bandi a, sa vle di nèg sa yo nan pòch bandi yo. Se menm nèg sa yo, lè operasyon yo pral fèt la tou ki gitan avize bandi yo ke operasyon yo pral fèt. Se menm nèg sa yo ki gitan bay bandi yo chemen pou yo pase, pou yo kouri. Se menm nèg sa yo menm k ap fè bagay sa yo. Men pandansetan, men, sèl sa m vle fè nou konnen, polis ki avè nou yo, sa ki bon yo, yo plis pase sa k pa bon yo. Konprann sa byen. Polis ki bon an toujou plis pase sa k pa bon an. Se la ke ou gen viktwa a. Paske grenn sa k pa bon an, li pa anpil. Se grenn sa ki bon an. li plis pase sa k gen mas nan figi a. Sa ke, sa vle di ke nou gen avantay la, nou gen avantay ke sa ki bon yo, yo plis. E si w ap gade, se menm polis sa yo, nèg yo, e ki pa bon, m ap pale w polis ki pa bon yo, polis ki gen move entansyon yo. Nèg sa yo, se yo menm menm gouvènman an pral itilize pou li kapab demoralize, pou l kapab kraze mouvman liberasyon Ayiti a, sa nou rele Bwa Kale a. Se menm nèg sa yo gouvènman an pral itilize pou l kraze mouvman sa a. Paske mouvman sa a pa bon pou nèg sa yo. Paske se kòb y ap pèdi. Ou konprann? Se pèdi y ap pèdi yo menm. Kounye a, lè gouvènman an pral itilize nèg sa yo, l pral itilize yo nan yon fòm kote e polis pral tankou se edmi yo ye. Sa fò nou fè anpil atansyon nan sans sa a. Kounye a, li pral vin tounen pèp kont polis. Paske rezon pou ki sa polis la pral vin sanble, li pa vle pou pèp la kontinye mouvman, e poutan se pa sa l ye. Sa l ap ye a, se menm polis maske sa yo, e tankou w ap gade, tankou si w ap gade, tankou e sekirite premye minis lan, w ap wè se yon seri de gwo nèg CIMO, se yon seri de gwo nèg yo itilize pou pèp la pa rive bò nan zòn kote premye minis lan, bagay sa yo se nòmal, e fò premye minis lan gen sekirite nan peyi a, li yo pa ka kite l mache nenpòt jan, fò l gen sekirite, se gwo sekirite. E pandansetan w ap jwenn gen nèg sa yo ki nan sekirite a, se pa vle yo ta vle la, men se djòb yo, yo oblije la. Paske se pa rayi yo rayi pèp la. Pa, sa e sa m bezwen pou pèp la konprann sa. Lè w wè nèg la nan sekirite ditèl e gouvènman an, sa pa vle di moun nan se yon move polis li ye poutèt sa. Sa vle di la a senpleman vin moutre w ke nèg la se djòb li l ap fè paske li prete sèman pou l pwoteje premye minis lan. So, sa vle di nenpòt jan l ye a, ou gen dwa pral kouri sou premye minis lan, nèg la menm arive e lage w atè. So, kounye a ou pral di polis sa a pa yon bon polis, se pa vre, poutan polis sa ta renmen sòti nan eta sa a tou, men se djòb li pou l pwoteje premye minis lan. So, sa m vle fè nou konprann la, m pa vle pou nou lè yo vin vire polis la kont nou, pou nou gen pwoblèm avèk lapolis la. Lapolis la, djòb li se pou l sèvi peyi a. Men kounye a, e nan mouvman an, yo pral itilize polis maske a li menm pou li menm kounye a la vin parèt tankou se edmi w li ye. Ok? Tankou se ledmi w li ye. Kounye a, yo pral fè l kòmanse ap maltrete w, pouse w, tire sou ou, e ba ou gaz nan lari a pou w kapab kraze mouvman. Kounye a, ou pral wè kankou se lapolis ki kanpe anfas pèp la kounye a. E poutan se pa sa l ye vre. Se pa sa l ye vre, sa l ye a, se nèg yo ki pran menm polis maske yo, yo pran yo, yo mete yo, yo fè gwoup avè yo, kounye a y ap fè yo fè de travay kounye a ki pou fè w vin sanble ke ou pa vle wè polis. Kounye a, lè yon polis kounye a ta vle ede w nan mouvman sa a, kounye a, ou pa pral trust polis la ankò, paske se yon bagay sikolojik yo gitan fè nan tèt ou. Yo moutre w polis la pa bon, polis la te pran pòz l ap ede w, epi kounye a se li menm ankò k pase pa anba k al manje w. Epoutan, tout nèg ou wè k te sòti pou te ede w tout bon yo, yo toujou kenbe menm deviz la. Yo toujou kenbe menm kontra yo te gen avè w la. Nèg ou wè k ap ba w gaz la, yo voye vin ba w gaz la, se polis mwen di w ke ki te mare, ki pa vle peyi a chanje a. Yo voye l vin ba w gaz. Kounye a, dèske w wè se inifòm ki sou li, dèske w wè se polis li ye, kounye a ou gen yon pwoblèm avè l, kounye a ou vin gen pwoblèm ak tout polis. la, fò nou pran anpil prekosyon, fò nou fè anpil atansyon avèk sa yo. Fò nou veye chat mawon sa yo, jan y ap parèt sou nou. Fò nou veye avèk tout zye, fò nou veye avèk tout kwen, avèk tout kwen dè tèt nou, nan tout kote, pou nou wè kote chat mawon yo ap sòti. Paske lè yo fè sa, li pral vin kreye yon gè antre nou menm avèk lapolis. E pandansetan, nou pa bezwen gè sa a. Nou pa bezwen gè sa a, nou bezwen lapolis, nou bezwen lapolis, nou bezwen lapolis. Nou bezwen lapolis. Sèke dèske nou bezwen lapolis, se veye pou nou veye jan yo pral itilize lapolis la pou yo ka fè nou rayi lapolis la. Paske se sèl fason pou yo demolize nou, se sèl fason pou yo fè nou kite l. Nou menm ankò, nou pral tayèd, nou pral bay vag pou kont nou wi. But, mwen menm, mwen vle di nou, pandan nou poko tayèd la, y ap chèche tout fason la pou yo wè si yo ka kite nou, si yo ka fè nou tayèd, si yo ka fè nou al dòmi, si yo ka fè nou kite sa. Depi nou konnen se avèk lapolis nou pral batay, n ap oblije bay vag. Enben, se sa yo pral moutre nou. Y ap pral chèche yon jan, yo itilize polis ki malen yo, polis ki ta renmen wè peyi a rete nan eta l ye a, paske yo menm y ap fè kòb yo chak jou, y ap fè kòb yo nan men bandi yo, y ap fè kòb yo, e yo menm k ap transpòte bandi yo de lòt kote a lòt kote, nèg sa yo, yo ta renmen wè peyi a rete jan yo a, enben nèg sa yo y ap itilize yo, y ap itilize yo menm pou yo kapab fè ou menm gen pwoblèm a lapolis. Tanpri silvouplè, m ta renmen nou konprann ke polis la nan bò nou. Nenpòt jan yo ta itilize polis la avè nou, kont nou, polis la toujou pou nou. Li sou bò nou. Polis la vle peyi a delivre tou. Paske anpil polis tonbe anba men bandi. Anpil polis mouri lèd. Anpil polis pran desepsyon nan men bandi. Nou mèt tande yo ta itilize polis la jan yo vle. Nèg nou wè k kanpe pou yo ede nou yo. Tankou grenn polis.